Ok, shalom, shalom. Hey, se frè w la, Tazadak King. M vin fè yon leson la pou m ba nou ekleraj. Pou moun k ap gen dout, ki gen kesyon, k ap di èske se sèl nan Detewonòm ki pwouve ke pitit Izrayèl yo te gaye, te al nan esklavaj. Men nou la, nou nan liv sa ki rele Lamantasyon, nan lang anglè a, m kwè fransè a menm nan, nan kreyòl la li rele Plenn. Ok? So, nou pral li depi nan chapit premye a, vèsè premye, desann jis anba, pral wè kote ke madichon Yahawah te ba nou an, se pa yon sèl Moyiz li te bay li, ok? Tout pwofèt yo ki ekri pawòl Yahawah yo, depi nan Tora, ki se Ansyen Testaman an, rive nan Nouvo Testaman, tout te gentan wè mizè nou pral pase. Kijan nou pral, yo, lòt elmi nou yo, lòt nasyon yo, payen yo pral maltrete nou, ok? So ann ale. Tout glwa, tout onè sou non Yahawah Bahashem Yahushai, ok? Ann ale. Chapit premye, vèsè premye, nan liv Plenn nan, ok, nan Bib kreyòl ou a. Li di, Jan lavil Jerizalèm nan te plen moun yon lè, ok, gade jounen jodi a li chita poukont li. Li tankou yon fanmi ki pèdi mari l, ok, se la ke m di fanmi. Li tankou yon fanm ki pèdi mari l. Tout nasyon sou latè te respekte pouvwa li. Li te gen, li te devan yon lòt, stop, let me, kite m, let me do it. Ok, li te devan tout lòt lavil yo, ok, kounye a, men li tounen esklav, ok. Èske yon plenn, èske lè l di w lavil Jerizalèm nan la, l p ap pale de yon, de plas kote w wè moun sa yo ki vòlè tè nou an, ki pran l, li reklame l, k ap pratike tout bagay nou te konn fè, ki panse poutèt sa Yahawah pral reklame yo pou l di, o, nou se pèp mwen kounye a. Yahawah di w l pa janm chanje, ok, nan Malachi, nan liv Malachi a, m pa menm benyen ba w vèsè a menm, w ap jwenn li nan Malachi a, Yahawah di w l pa janm chanje, ok. Lè l fè yon bagay, lè l fè yon chwa, li rete konsa. L ap pini w, ou derespekte li, ou dezobeyi li, men plan li ap rete menm jan. Ok? Se pa de tè a l ap pale la, l ap pale de pèp 12 tribi a, ok? Ok. Tout nasyon sou latè respekte pouvwa li. Li te devan tout lòt lavil yo, ok? Kounye a, men li tounen esklav, ok? Esklav, ok? Yahawah di l te kreye nou pou nou wa, prens, prensès, bon, men ni kounye a. Tout lanwit, l ap plede kriye. Dlo ap koule nan je l san rete. Nan tout moun ki te renmen l yo, li pa jwenn youn menm pou konsole l, ok? Tout zanmi l yo trayi l, ok? Yo tout fè l lènmi kounye a, ok? Yo depòte moun peyi Jida yo, e lè l pale de Jida a la, l pa pale se sèl tribi Jida, ki se sokòl Afriken Ameriken sa yo tande ki nan tè Babilòn nan, Amerika, avèk lòt yo ki gaye London, nan lòt kwen yo. Men l ap pale de twa tribi sa yo ki te toujou kole ansanm. Se te tribi Benjamen, sokòl Jamayik, avèk, oubyen moun Trinidad tou, moun Tobago, moun sa yo, avèk tribi Levi a, ki se sokòl Ayisyen, avèk moun Giyàn, Gwadloup sa yo ki te rete rès sa yo, yo te lage nan esklavaj, ki se tribi, ki fè pati nan tribi pa nou, oke. Li p ap pale de yon sèl tribi la, oke. Tribi sa yo rele tribi Sid, oke. Li di w, yo depòte moun peyi Jida yo, sa se nou twa tribi sa yo, ki te dènye moun ki te rete nan tè a lè Yahawshayi, Kris, te vini pou l te vin akonpli pwofesi. Ok. Tout lòt rès tribi sa yo, tribi nò a, yo te gentan gaye nan esklavaj. Ok. Y ap peze yo, y ap kraze yo anba travay di. Ok. Moun peyi Jida yo ap viv nan lòt peyi. Ok. Yo depòte nou. Ok. Se konsa ou tonbe Ayiti, ou tonbe Jamayik, ou tonbe Dominiken, ou tonbe Sendomeng, whatever. Lòt kote sa yo, se konsa ou tonbe. Yo pa gen kote pou yo poze kò yo. Ok. Tout moun ki pa vle wè yo sène yo toupatou. Pa gen chape pou yo. Chemen ki mennen nou sou mòn Siyon yo blanch. Ok. Pèsonn pa moute al fè sèvis jou fèt yo. Ok. Lè w nan esklavaj, ou pa gen libète. Ou pa ka nan fè fèt, fèt jou Yahawah bay yo, ou pa gen anyen w ka fè ladan yo. Ok. Pòtay li yo vid. Prèt yo ap plenn. Ok. Prèt yo, se te nou menm tribi Levi. Ok. Nou, lè nou vin gade, nou tonbe vre nan ba esklavaj sa a. Pou gade ou wè bon travay ou te konn ap fè, ou te alèz, gade kounya la, ou pa ka pa plenn. Kounya se mastè elmi w ke w ap fè travay li, ke ou pa menm alèz menm, men ou oblije fè l, ke ou pa kontan. Ok? Tout medam ki konn chante yo nan lafliksyon. Ok? Mòn Siyon an nan gwo chagren. Lènmi l yo pran pye sou li. Ok? Moun ki pa vle wè l yo gen lapè avè l. Yahawa ap fè l soufri pou tout kantite peche li fè yo. Ok? Poukisa Detewonòm nan te di Yahawa ap voye nou nan esklavaj nan bato? Pou tout kantite peche w fè yo. Ok? Derespektan bagay, li di w pa al nan idòl, li di w pa al nan maji, vye bagay sa yo n ap swiv, voudou, vye tenten, idolatri. Ok? Yahawa pa vle nou al nan sèvi lòt fòs ke sèl fòs pa l la li ba nou ki konnen l, ki reyèl. Ok. Ata timoun piti yo depòte. Lèlmi pouse yo mache devan yo. Ok. Lavil Jerizalèm pèdi tout prestij li. Ok. E nasyon an l ap pale w la, nasyon pèp Izrayèl la, nou pèdi dinite nou, nou pèdi respè nou, nou pèdi tout bagay woyal ke Yahawa te ba nou akoz li voye lòt nasyon yo vin pini nou. Chèf li yo tankou kabrit mawon ki pa jwenn zèb pou yo manje. Yo pa gen fòs pou yo kouri chape devan moun ki dèyè yo. Ok? E fòs nou se te nan Yahawa. Ou wè depi Yahawa retire fòs li a, bon, tout lòt nasyon sa yo ap pase sou ou. Vèsè 7, Nan mizè kote yo ye a, Nan pwomennen toupatou sa, moun lavil Jerizalèm yo chonje tout bèl bagay yo te genyen nan tan lontan. Oke? Se yon pèp woyal nou te ye. Oke? Kounye a w ap chonje ou nan esklavaj, kounye a w ap gade pou wè Isò, moun sa yo nou rele blan, moun sa yo nou pran pou e li k vrè Kris la, e li k Bondye nou an, se yo menm kounye a k ap vin fè nou fè jalou. Ok, avèk kisa, avèk de se de bagay yo fin vòlè, e pa bagay yo te genyen, yo posede non, bagay y al vòlè, kounye a yo vin entimide w avè yo, vin ap fò, kòman yo rele bagay sa, yo konn rele l yon jan wi nan lang lontan an. Ok, ban m kontinye li, lè moun li yo tonbe anba men lelmi, pèsonn pa vin pote yo sekou. Oh, ki moun ou panse ki pral vin pote w sekou la a? An, ou panse Desalin lè l te fin ini nou pou nou te pran libète, ou panse w te fin sove? Non, madichon yo te stil. Madichon yo te stil nan mouda nou wi. Ok. Moun ki pa vle wè l yo ap pale sou li. Yo kontan wè jan yo fini avè l. Wi, yo kontan yo wè jan 12 tribi a la, kòmsi kounya la yo panse yo t ap detwi nou nèt. Non. Ok, vèsè 8. Lavil Jerizalèm te fè anpil peche. Ok, pèp la, e pa de vil la, e pa de tè a. Ok, pèp la te fè anpil peche. Ok, li bay moun degoutans. Imajine w, wi. Moun ki te konn gen respè pou li yo, kounye a, yo pa gade l menm. Ok, e konsa yon Isò gade w kounye a. Depi l konnen ou pa nan anba zèl Yahawa, ok. E lè a l konnen l ka fè w sa l vle. Li kanpe tankou yon fanm toutouni devan yo. Ok, imajine w. Ou wè a kisa Yahawa vin konpare nou la? Tèlman w pa anyen. Li menm l ap plenn, l ap kache figi l tèlman li wont. Hein? Pèp sa menn lè w gade yo kounya menn wonte yo, e je yo wè yo klere gade w la la e pa espesyalman tribi pa nou an. Se pa e ouvè yo ta ouvè je a vre. Ok. Men, vèsè 9, malpwòpte te sou tout rad li. Hein? Men li pa t fè lide kote sa t ap mennen l. Ou konprann? Ou wè jan Bib la ap ba w, sa yon pwofèt tribi pa nou wi, k ap pale la, Jeremi, ok, soti nan branch tribi nou menm, sokòl ayisyen sa yo. E imajine w, pou l ap ekri bagay sa yo, pou l wè pwòp fanmi l pral tonbe, e Yahawa di w li voye w fè yon bagay ou pa ka dezobeyi l. L oblije fò l fè travay la. Pase nan tèt yo, se toujou benediksyon yo ta renmen ap ekri pou fanmi yo. Men nou tèlman derespektan, nou tèlman rebèl. Ok? Lè yo di yo, yo se Izrayèl, yo gade yo di, oh, gade eta. Yeah, ou anba madichon, of course ou an eta. Lè yo di w se Izrayèl, e pou w kapab vin nan regleman Yahawah Bashem Yahushua yo, kounya la pou w kapab resèvi l ankò jan l te mande w, kounya la ou kapab resevwa benediksyon. Ok? Men lè w rete w ap moun, w ap gade sou moun sa yo lòt bò a. Moun sa yo lòt bò a se nasyon yo se Amalèk. E Yahawah sèmante Amalèk, li gen gè pou l fè a Amalèk de jenerasyon an jenerasyon. Amalèk pa beni. Ok, li pa pèp Yahawah, li pa pèp chwazi. Ok, se pou jalouzi li fè yo lòt bò a, y ap yo jan yo ye nan tò la, y ap kale kò yo. Ok, pou w ka pran sans tèt ou, pou di gade yon bagay ki te pou mwen, gade kounye a, gade ki a elmim yo k ladann k ap mennen ladann. Ok. So li tonbe plat atè. Ok. Tout 12 tribi a tonbe plat atè. Pèsonn pa vin konsole l. Yahawah Abba, ok, Abba Yah, papa nou. Ok, lè w di Abba Yah, se kòmsi w di Bondye papa m. Ok, gade nan ki mizè mwen ye. Gade nan ki mizè mwen ye non. Hein? Lèlmi m yo mete pye sou kou mwen. Hein? Lèlmi l yo vòlò tout bèl bagay li te genyen. Ok. Moun Yahawah te defann mete pye nan tanp lan. Li wè yo antre ata kote yo mete apa pou Yahawah. Ok, pa gon kote pèp sa pa antre kounya. Ok. Tout moun ap plenn, tout 12 tribi a nèt. Ok. E pou blag, lè yo di nou yon bagay, nou panse e pou blag, e pou jwèt pou n pran li. Konnen n pa konn pouvwa Yahawah. Ok. Y ap mache manje, manje pou yo manje. Y ap chache manje pou yo manje. Yo bay tout byen yo pou yo sa jwenn manje. Ok, e konsa lòt, lè nou wè nou vin tèlman wè nou vle dekouraje, n al vann nanm nou, panse se sa k ap fèt. Non! Toutotan w pa retounen vin jwenn Yahawah, ou poko fè anyen pou konnen kiyès ou ye. Egzakteman, fò w konnen kiyès ou ye, ki eritaj ou, pou w ka konnen kiyès fòs ou, kote fòs ou, fòs ou dwe swiv la, kiyès li ye. Ok se pa pwotestan se pa relijyon relijyon bagay sa vin tounen nève m kounya lè yon moun lè l tande w di l ou se izrayelit li panse relijyon non relijyon se lòm ki kreye bagay sa eritaj ou se Yahawah ki kreye l the kreyatè the creator of heaven and earth tout kreyasyon li tout inivè a fòs li nan men l ok ban m kontinye li pou yo pa fin mouri Granmèt oh voye je pou vin gade ou wè menm ansyen zansèt nou yo kounya la menm lè Yahawah ba yo bagay pou yo ekri men lap priye pou nou lap kriye li fèl mal ok poul wè nou nan kisa nou pral tonbe jenerasyonl ok je nou voye je ou gade nou non oh. Ou wè jan yap pase nou nan betiz. Ok e pa bagay nou ta janm tonbe ladann, dwe tonbe ladann. Nou tout ka pase la gade non. Sa pa di nou anyen. Pèsonn pa janm pase sa nap pase la. Ok pa gen yon nasyon k al nan esklavaj nan eta nou tonbe a nan bato yap trennen nou tankou pi mal ke kès pwason menn. Hein? Se Yahawah fòs. Ok ki an kòlè kap manyen avè kap manyen avèm ok li rete anwo li voye dife sou mwen yon dife ki boule tankou an tout anndan mwen li tann pèlen pou mwen ok. Anpil moun panse oh Ayiti gèlè se yon zonbi, se yon bagay, se yon non, se anba men kreyatè w ye. Ok, talè m pral pran yon prisèp pou m moutre w, pase bib la ou dwe toujou kenbe kontèks pou m moutre w Yahawah di lè yon moun tonbe anba men l, m kwè e nan Detewonòm nan, Detewonòm 32, vèsè 39, Yahawah di lè w tonbe anba men l konpè, hey! Kiyès k ap vin retire w? Ok, li fè m tonbe atè, li kite m poukont mwen. 100 rete map kòde anba soufrans e tout 12 tribi a kap kòde la wi li manke tou li make tout pechem yo ok li fè yo li fè yon pakèt ak yo li pandye yo nan koum ok ou wè pou sa wap peye Yo sitèlman lou, m pa ka kapab ankò. Ok. Aba Ya sèl mèt la lage m nan men elmi m yo. Ok. M pa ka kenbe tèt ak yo. Kote w pral ka detwi, kote w pral fè kenbe avèk Se pa fòs Yahawah k pou vin delivre w. Anpil, anpil, ou gen anpil èlmi. Espirityèlman, fizikalman, vizib kou envizib. E sa k fè Yahweh di w lè w anba men l ou mèt poze, ou mèt layite w. Ok. Ou mèt layite w, l gen kontwòl tout vizib, envizib, tout fizik, tout nenpòt jan yo vini an, ok. Vèsè 15. Yahawah, sèl Mèt la, kraze tout vanyan gason m yo te genyen yo anba pye l. Ok. Li sanble yon foul moun pou yo atake m, pou yo tounen, pou yo touye tout jenn gason m yo, li kraze moun peyi Jida yo tankou kann nan moulen. Ok, gade yon ekip jenn gason vanyan nou gen Ayiti la. Hein, ou pa wè sa k ap pase yo la? Paske yo pèdi tèt yo, se pren, yo se si, yo se la, yo panse e pren ki pral sove yo, pren fè yo pa pran nan, non! Kòmandman Yahawah yo fè w pa pran nan bal. Kòmandman Yahawah yo fè maji pa ka gen viktwa sou ou. Kòmandman Yahawah yo fè w pa ka janm pòv nan mande charite. Ou pa ka ap doute de sa k ap pase nan lemond. Ok? Mesye, pran tèt nou, retounen back, se prèt nou te ye. Royal, bagay sèvis wayal sèlman nou te konn ap fè. Ok, vèsè 16 la di, se poutèt sa m ap kriye konsa, ok, dlo ap ponpe nan je m san rete, pa gen pèsonn pou konsole m, pèsonn pou ban m kouraj. Lènmi m yo gen pye sou kou mwen, moun mwen yo pa gen anyen ankò. Gade peyi nou an, gade eta nou. Sokòl Ayisyen, Levi. Gade yon ti peyi tou pre w la la avèk bagay y ap pwodui chimik, jan yo rele bagay sa yo, y ap pouse kò yo sou ou. Men se fò yo ye, men yo jwenn yon sipò ke w p ap jwenn, paske isò moun blan yo, yo konnen dèske nou te rebèl jan nou rebèl la, nou pran sokòl endepandans sa, yo vin ap, Yahawah, a tout sa Yahawah te gentan di w pinisman w t ap doub, so Isò te gentan an pozisyon pou l vin fè l. Ok. Ayayay. 17, vèsè 17. Mòn Siyon an lonje men l, men pa gen pèsonn pou ba l kouraj. Apa Ayiti la, w a tande tout se sou espwa etranje yo panse k pral reveye yo, ki pral soutni yo. Non. Pwofesi a p ap bay manti. Pwofesi a la pou l moutre w ke se anba men Yahawah w ye. Yahawah rele tout moun ki pa vle wè peyi Jakòb la pou yo sène l toupatou. Lavil Jerizalèm tounen malpwòpte nan mitan yo. Men, Yahawah gen rezon l nan pla men l, paske mwen te refize koute l lè li t ap pale m. Oke? Li gen rezon l. Nou tout moun ki toupatou koute, koute m. Gade jan m ap soufri. Yo depòte jenn gason ak jenn fi nou yo. Mwen rele zanmi m yo, men yo pa okipe m. Menm prèt yo ak chèf fanmi m yo mouri nan lavil la pandan y ap chache manje pou yo reprann fòs. Oke? Menm prèt wi ap, oke? Yahawah gade jan kè m sere non. Mwen boulvèse, kè m ap fè m mal paske mwen te wè wòklò nan lari a y ap asasine mwen. Anndan kay menm se pa pale. E sa y ap fè toupatou nan tè Ayiti a la, oke. Koute jan m ap plenn, pa gen pèsonn pou ban m kouraj. Lèlmi m yo vin konnen nan ki malè mwen ye. Yo kontan wè se ou menm ki fè m sa. Tanpri fè jou yo te pwomèt la rive non, pou lèlmi m yo ka vin jan mwen ye a. Jije yo pou mechanste yo. Pini yo menm jan ou pini m pou peche m yo. M ap plenn anpil, kè m ap fann. Oke, e pa nou k toujou pale konsa, kè m, e kè m k ap fann la. Se, ou wè menm pwofèt nou yo lopi lontan. Oke? Gon ekriti pou m pran prisèp la, pou m montre w. Se pa espri a w ap vin konnen. Ok, let me see. Ban m al chache l pou nou a se. It's hard to pou m jwenn li nan kreyòl la dirèk. Se e Bib anglè a ki tout bagay mwen. Yon ekriti nan, I believe, nan ebre oubyen nan bagay la. M ap jwenn li, give me one second. Ok. Ok, right here. Nan Women li ye, sorry. Women 8, vèsè 16. Ok. Ann al gade sa l di la pou ka konnen se otomatikman w ap wè bagay sa, pawòl la, tout ekriti ki nan Bib la, se menm espri w ki ladan l. Se ansyen paran nou yo ki te ekri li, ok, ki ba nou li. 8:16. Ok, men ni. Men ni, e sa l di w, Women 8 vèsè 16, Lespri Aba Ya bay lespri pa nou an lasirans se pitit Yahawah nou ye. Ok, espri a gentan konekte. Depi anvan m te konnen egzakteman, menm lè m konnen m te pèdi eritaj mwen, mwen menm, m te gentan konekte a Yahawah, m wè se espri Yahawah ki nan mwen. Espri a konekte. Ok, se konsa w konnen se nou menm ki pitit Izrayèl. Se nou menm ki 12 tribi desandan Abraram, Izarak, Yasharala, Jakòb. Ok? Yasharala vle di yon prens ki gen pouvwa nan avèk Yahawah, ok? Se prens nou ye, avèk prensès. Men nou vin koute payen sa yo, nou wè y ap fè de seri de bagay, nou di, ah, monchè, ban m try pou m wè. Bon, Yahawah e lè a l ap pini w pi rèd. Paske koutim nan pa pou ou. Ok, ban m fèmen videyo sa la, m p ap fè l twò long. N a jwenn next part 2 a ap vini soon, ok? Shalom, man. Stay tuned. Rete branche, men, nan moman sa. Mistè ki ekri nan pawòl yo, Yahawah kase yo kounya. Paske pral gon famin pawòl la trè byento. Si kounya l kase l, ou pa enterese pou w medite, pou w bagay, anben, lè famin nan vini, l ap pi rèd ke grangou. Ok? Shalom. House of Levi, ok? King Tazadaq.